Sou sa, kòman w ye, kòman wikenn nan, kòman semèn nan te ye pou ou menm? E wi, n ap salye tout fanatik yo e n ap salye Toto. E wi, wikenn nan te gen aktivite, men nou pa t fè twò gwo bagay pou wikenn nan. But ou konnen, e Toto, e nou toujou au cœur de l'événement e nou t ap tande sa k ap di, sa k ap fèt lan biznis lan, lan HMI la, e pou wikenn nan. Trè byen, n ap kòmanse avèk, ban m wè ki kote m ta kòmanse la. Ann kòmanse Miami! E kòman Miami te ye sou sa? Ou pa gen, ou pa. N ap kòmanse Miami. Kòman Miami te ye? M pa konn, e kisa w te genyen pou Miami? Bon, Miami nou konnen se akademi an e chak ane li toujou fèt. Ankò yon fwa ane sa e Kerby Leve lage ankò, e se yon lòt edisyon. Men fò m di w ane sa m remake ke akademi an pa fè twò gwo bri tankou jan l te konn fè bri e lè l te fèk kòmanse, pa t gen twò gwo bri e m p ap ba w manti Toto, se pandan Vitchi Saint-Hilaire ap desann di m li pral nan akademi an, mwen sonje akademi an. Paske akademi sa chak ane l konn fè plis bri, kòmsi m remake ke chak ane k ap vin pase, akademi sa vin fè pi piti bri. M pa konn ki rezon k fè sa, si s on estrateji Kerby genyen oubyen si s on pa yon bagay li vle fè pou twòp moun okouran de aktivite sa nan HMI la. M pa konn sa w panse de sa m di an la Toto. Bon, m reyalize sa, m wè ane sa misye manke fè advertising jan l abitye, piske misye konn vrèman chofe, misye konn vrèman ap fè anpil, anpil pwomosyon pou sa. Ane sa, m pa twò byen konprann li tou. M sensè ansanm avè w. Non, men m ap mande èske se yon pwoblèm kòb ki genyen, bon, ou konnen. Se yon pwoblèm kòb, pa gen twòp kòb, paske nou konnen peyi an kriz, e lan lari a pa gen twòp kòb, èske se rezon sa a? E m wè, e Kerby te konn gen yon seri de gwo envite de marque lan akademi an, tou ap onore yon seri de gwo atis, men ane sa m wè l te onore e gadyen bi an, e ti gadyen bi seleksyon an, bèl ti bagay wi, e Toto, m pa konn si te wè moun nan. I gen bagay nan men l, i gen bagay nan men l. Bon, wi, li gen bagay nan men l, li gen bagay nan men l. Li te onore ane sa. Gen bagay nan men l. E i ka, te gon nèg Okap, ki te konn di, li ka bay bon rannman sur le lit. Men ou ka kouri lage l konsa non, ou pa konn si l renmen sa l renmen non, medam sa yo, yo plis mal femèl. Pinga w ale la non, pinga w ale la, paske m gen fanmi mwen la. Wè la, wè la, m ap kite w pou kò w, tande Toto, m gen fanmi mwen la, m gen fanmi mwen la. M ap kite w pou kò w, Toto. M gen fanmi mwen nan seleksyon an, gon seri de bagay m pa ka prese di. Ou konprann? Ah bon, enben zanmi m, nou bezwen guest, nou bezwen guest nan show a. Wi, wi, nou bezwen guest. E m te gen pou m te mete Dalen, Dalen te sipoze ansanm avè nou, wi, jodi a la. E. Oh ben, nou ka pran Dalen, pran Dalen, paske Dalen te gen de twa ti koze l vle pale. Wi, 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 Dalen, ban m wè si m ta ka pran Dalen. Li t ap trè bon. Wi, e m panse m ap pral eseye pran Dalen la. E paske an atandan gen anpil koze. Oh, men li gentan prezan la, wi. DJ Dalen gentan prezan, wi. But li te vle se videyo. E li te vle se videyo, but ou konnen. E ou poko, sou sa. Non, ou gen bagay lanmou, ou ka fè videyo, e Toto. M konnen ou gen bagay lanmou. Wi, m ka fè videyo, wi. E si w vle, m ka toujou mete w kounya menm si m vle fè videyo, monchè. M gen teknoloji pou sa. Ay, sa m konnen. Wi, m gen teknoloji pou sa. Se ou menm ki di ke ou poko vle antre nan lojik videyo a. Se sa ke m pa fè videyo. Enben, non, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Soon, m ap vini a videyo a, e ou konnen. E n ap prepare nou la pou n parèt nan videyo a, bagay serye. Bon, genlè Dalen ap fè mawonaj, wi. E m pa konnen, li poko monte, e bon, m eseye yon dènye fwa anvan nou kòmanse, paske nou pral lage a 100 000 alè la. E jan m wè bagay la ye la, genlè Dalen ap fè mawonaj. M pa konnen. E sa w panse? E w ap eseye mete l sou lin nan, sou sa? Avan nou avanse avèk. Bon, m eseye met Dalen sou lin nan, rete la, e bon, m eseye pran Dalen. E bon, ak DJ a, e. Antouka, e an atandan toujou, ann avanse, Emmanuel. Le Magnum Band. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, se kote w wè la, wa konpa a, men konpa papa. Sa k pase sou sa? Misye poko prè? Misye poko prè paske m ap eseye monte la, m pa ka jwenn misye. Mwen ka rele l anpil la, l pa monte. Enben, ann eseye vag sou misye, hein. Wi, wi. M te pale avè misye, misye te dakò. Enben, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale sou sa. Ann kòmanse la. Ann kòmanse. E piske gen anpil koze pou n, anpil koze pou n pale, anpil koze pou n di. Koze etchenmay, e kite m raple w se DJ Sousa nou gen sou lòt liy nan la avè nou. E emisyon an te fè anpil pale de li nan semèn sa a. E gen anpil plenyen. Bon, anyway, t ap toujou gen plenyen. E Sousa m. Zanmi m, plenyen, e pa de kout fil non, e pa de. Wi, wi, gen anpil, gen anpil plenyen. Gen nèg ki di yo p ap rele Toto, men yo rele m. M konnen, m konnen. Yo pè, yo pè vini. Antouka, e Sousa, e ansyen chantè Mass Konpa, Baby Joe, misye jwenn Biden li wi, ou konn sa? Wi, m tande misye menm, bon, m pa konn, se yon enfòmasyon m poko verifye, daprè enfòmasyon m jwenn, misye ta menm sanble kòmanse repete avèk Zenglen, m pa konn si gen enfòmasyon sa. Wi, enben se, a monchè. E se yon antèn nou met nan dèyè pòch nèg yo wi papa. Wè, e èske misye pa pral gen menm pwoblèm avèk Emi, Eminix devan djaz la? Menm pwoblèm li te gen ak Gracia a. Paske lidèchip Gracia a oubyen pwisans Gracia a te eklipse misye. Sa w panse de sa? Bon, e mwen, jodi a la, e m panse gon seri Sosa, ou nan move andwa la. Oh, ou pa ka tande m byen, ok, m kote m ye a ka gen pwoblèm siyal. M ap fòse avanse pi devan. Wi, m panse ke jodi a la, yon djaz tankou Zenglen, e, bon, nou tout konn istwa Zenglen, nou tout konn jan Zenglen te pran nesans. Zenglen pa yon djaz ki ka gen yon sèl chantè devan l. M panse Zenglen se yon djaz pou Zenglen jan l ta sipoze ye a, pou Zenglen ka pi byen chita, Zenglen sipoze gen 2 chantè. Wi. Fòma Zenglen an se yon fòma 2 chantè li ye, li pa ka gen yon sèl chantè devan l. Sa se opinyon pa m. Mwen, m panse ke jodi an la, enfòmasyon k rive jwenn mwen de afè Baby Joe, m panse ke misye ta sipoze, m panse misye t ap fè, misye t ap pot anpil pou Zenglen. Ou panse sa? Wi, misye t ap pot anpil pou Zenglen. Bon, yo di misye pa mal nan konpozisyon li, misye konpoze trè byen, e ke ou panse ke ta pran, jwenn Baby Joe, se ap on plis pou Zenglen, daprè ou menm? Mwen, m panse sa, m panse Baby Joe t ap on plis pou Zenglen, paske Zenglen la, Zenglen la nan life support wi zanmi m, m p ap ba w manti. Zenglen nan life support wi. Ou konn tande lè yon moun nan life support lopital, sa vle di Zenglen la bagay la pa bon pou Zenglen menm. Konprann? Ou pa panse se pwoblèm. E nou rive nan nou Ou pa panse se pwoblèm. Mande kisa Zenglen ta bezwen. Ou pa panse se pwoblèm, ou pa panse se pwoblèm jesyon? Paske albòm Zenglen an. M pa tande byen non. Ou pa tande m byen? Wi, kounye a m tande w, mèt pale. Ok. Èske w pa panse se pwoblèm jesyon? Paske albòm Zenglen mete deyò a, èske nèg yo pa pwomote l? Nèg yo just lage l nan lari a konsa? Ou pa panse sa? Mwen m panse sa se youn nan pwoblèm Zenglen. Sa se youn nan pwoblèm Zenglen, epi m panse tou Zenglen bezwen de moun tou, bezwen plis videyo, bon, depi albòm nan soti, m kwè se yon grenn videyo sèlman ke mesye yo te lage deyò sou albòm Zenglen an, epi nèg yo jis lage albòm nan, yo pa fè anyen a albòm nan, pa gen pwomosyon nan lari a, e Zenglen pa gen moun dèyè l k ap ba l ti pouch, konprann? E m panse tout bagay sa se youn nan rezon ki yon ti jan ap kokobe Zenglen la a, jodi an la a. E djaz sa a se yon referans li ye nan biznis lan. Zenglen, m panse nèg yo ta sipoze fè yon jan pou Zenglen pa mouri. Non, Zenglen pa ka sipoze mouri nan biznis lan. Definitivman, nèg yo ta sipoze fè yon jan pou Zenglen pa mouri. Definitivman. Ok, men m konnen Emilix se yon nèg m konnen trè byen, m abitye avè l, m panse misye se yon nèg ki ok. E èske, bon, lontan lè Emilix te jèn, misye se yon nèg ki te vrèman chofe. E kounye a misye gon ti jan poze. Èske Baby Joe pa gen menm tanperaman avèk Emilix? Bon, e. Mwen, m panse de mesye sa yo, on ti jan resanble lè y ap chante. E Baby Joe avèk Emy, yo on ti jan sanble lè y ap chante. Mwen menm, m gen anpil konsiltasyon m te ka bay a Zenglen, de konsèy m te ka bay ekip Zenglen an. E Zenglen, Pè Brit ta sipoze fè on rale bak, l al nan manajment, kenbe manajment lan e fè djaz la ap travay, chèche yon lòt jèn, pran l, mete l an plas Pè Brit. E nou pa bezwen medam yo lan Zenglen. Zenglen pa bezwen medam yo. Mwen, sa se mwen menm k ap pale sou sa. Zenglen pa bezwen medam yo. Zenglen n bezwen pou n fè Zenglen retounen jan l te ye a, nou pa bezwen medam yo. Konprann? Medam yo, si Pè Brit gen de, bon, gen dwa gen rezon l ki fè l kenbe de medam yo. Mwen, m panse Pè Brit ta mete medam yo lan manajment, jere djaz la, sa k ka jere sosyo medya, jere sosyo medya, sa k ka jere lòt bagay, jere lòt bagay la. Zenglen pa bezwen de medam yo. Sa se mwen menm. E mwen menm, lòt pwoblèm m genyen avèk dam nan, e kòman l rele, e pa Saïda non, lòt la. M pral ba w non l wi, gade non an pa vin nan tèt mwen la. E li menm. E non an pa vin nan tèt mwen. E li, Li gen de lè l ap chante, olye li antann li avèk Eminix, se tankou wè gon konpetisyon antre yo. Kòmsi li vini avèk yon lide pou l vin fèmen e li menm li vin over. Gen de fwa nan nòt l ap pran yo, li ale odela. Bon, m gen kèk jou m pa gade Zenglen. Men, zanmi m, si l ta deside fè sa, kote maestro djaz la? Vwala. Manzè vin avèk objektif pou l kraze djaz la, li pa ka fè l konsa. Ya, se yonn nan, m ta ka di, yonn nan pwoblèm m konn genyen ansanm avè l, e m konn twouve ke li depase lè bòn. Epi, foug li te vini ansanm avè li, e tankou li te vini tankou se yon lead singer, li te kapab toujou nan Zenglen wi. Li tankou, li fè koral, lè pou l lead, li fè pou, lè pou l lead, li lead. Men jan l kanpe devan an, e se tankou se yon Bedjine ak yon Kadilak. Gwo koze. Antouka, Zenglen se dosye a swiv, e m kwè se Kerby Leveille ki manadjè Zenglen wi. M kwè sa wi. Bon, mwen m konn bagay la wi, e se Kerby, se Kerby m wè k ap fè lawout avèk Zenglen. Depi kèk tan. Men, e jodi a la, nou pral poze tèt nou kesyon. Ok, e ki kritè ke yon djaz genyen pou chwazi yon nèg antanke manadjè, antanke manadjè? Èske gon kritè byen detèmine? Èske se nèg yo annik chwazi yon ti zanmi? Nèg la gen dwa lan koulwa medya oubyen nèg la lan medya oubyen lè yo chwazi nèg la mete kòm manadjè? E ki kritè pou nèg vin manadjè yon djaz? Èske Kerby Leveille gon travay li fè depi lè l manadjè Zenglen an? E kisa Kerby pote pou Zenglen? E gwo kesyon w ap poze la wi, men ou konnen Kerby se afè pa nou. E Kerby se yon nèg ki ap milite, Kerby se yon nèg k ap milite nan radyo yon bon bout tan. E m ta ka di modènizasyon anndan kominote ayisyèn nan, li pase pa Kerby. Paske lontan tout sòfwè ou bezwen, se Kerby pou tcheke. E misye se yonn nan nèg ki te konn oze anpil nan dè emisyon nan radyo Touche m Dous alepòk. E sa vle di ke misye gen bon ti tan nan milye a. Eske se pa paske misye gen bon ti tan nan milye a ki fè yo definitivman soti e fini pa chwazi misye? But m panse misye ka fè yon bon djòb. E an tèm de nèg ki gen konpetans, eske misye gen kapasite pou sa? Petèt, misye gen dwa poko vle desann atè a oubyen mete lajan l konparativman a lè Kaliko te la, yon seri de lòt nèg. But, m panse se dosye nou kapab swiv, nou ka ba misye benefis di tout, benefis di dout, nou ka ba misye kredi sa a pou n tann, pou n wè, lè Zenglen lage yon bon bagay oudimwens kisa l ka ofri piblik la, kisa l ka ofri Zenglen. Sa w panse? Non, paske gon bagay ki enpòtan tou lè w se manadjè yon djaz, e gon ti notoryete w genyen jodi an la a. Ou konprann? M ap mande èske Kerby gen sa a? Ann di festival West Palm nan ap fèt, èske Kerby ka pran telefòn li pou l rele ekip k ap fè festival la pou l di, mesye m bezwen Zenglen nan festival la wi? W ap pale de. Paske notoryete sa trè enpòtan antanke manadjè. W ap pale de patnè ki ansyen polis lan? Wi, tankou l rele Frantz, ou di Frantz, lage Zenglen mwen. Èske Kerby gen notoryete sa a? Monchè, monchè, pandan w vin avèk. Lè w se manadjè. Pandan w vin avèk Frantz e dosye Frantz lan. Frantz se yon nèg ki gen yon ti jan trè wòdonn wi papa. Ou konnen. Li trè kisa? Wòdonn, ou konn sa sa vle di wòdonn? Yon nèg ki gen yon ti jan wondomon. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòje la, wa konpa a, men misye, misye, afè pa m, misye, sa afè pa m, misye. Men, gen de fwa, misye se ansyen manadjè Blondedy, Blondedy tou. E m pa konnen. Bon, se ansyen l ye, Frantz pa manadjè Blondedy ankò? Bon, Blondedy pa monte sèn ankò. Enben, depi w pa monte sèn. W ap ban m news m pa gen la a wi. Bon, Blondedy sot akouche, monchè. Non men èske n ap tou antre sou Blondedy la apati de Frantz lan oubyen n ap tann pi devan nou monte pou n monte? Non, n ap tou fè kout gidon an, e pale n ap pale. Ou konprann? Bon, men de ki lanè de pitit Blondedy an? Paske mwen m pa vrèman follow bagay sa yo, gen moun ki di m yo pa ka, yo pa wè timoun, pa t gen timoun. Se te yon fo fim. Èske Non, e pa vre. Kisa w konprann nan dosye Blondedy an la avè timoun nan? Li montre pit la, li montre pit la. Gen timoun vre? Gen, li montre pit la. M pa konnen. E m pa kwè yon moun t ap fè sa tou. Yon moun pa ta ka fè koulè e manti sa, monchè. E m pa prale la. La, m ba l kredi, e pa yon moun ki, e jan moun yo konprann, ki bezwen fè buzz tout tan vre, ki k ap jwe avèk lavi. Ou konprann? E timoun se bagay sakre. Ou konprann sa m di w? E la, sou sa, m pa kwè nou bezwen ale la non, but tou senpleman. Non, men rezon k fè m poze w kesyon an konsa, Toto, paske m pa twò follow, e m pa konnen, m tande nan bri lari a avèk lan fowòm, e gen moun ki di m pa t janm gen afè timoun, gen moun ki di m wi gen timoun. Mwen menm m pa follow medya medam sa yo pandan kèlke tan la, m pa konn sa k ap fèt. Yo vle fè konnen sa vre. Yo vle fè konnen sa vre, but se pa vre. E li menm, li te ansent, li pote pitit li, tankou tout moun, 9 mwa, e li akouche. Li prezante pitit lan, e, bon, m te wè pitit la, ou konprann? Bon, m pa konnen si se yon fo pitit, men sa m te wè a, m wè se yon timoun ki fenk fèt. M pa konnen. Èske ou dakò avè m? Oh, ok. Sa m te wè a, m wè se yon timoun ki fenk fèt. Non men rezon k fè m rive avèk pwen sa e Toto, de pa tanperaman Blondy Ferdinand e m panse Blondy t ap live depi lè li santi doulè lakay li a pou rive anndan lopital la, pou rive nan sal operasyon kot timoun nan pral fèt la, e Blondy menm se petèt se doktè a te ka di non w pa ka live la paske la w lan yon lebo, se lebo w ye la w pa ka live lan lebo a, Blondy tap banm live tout kote yo nèt, lè pitit ap pouse soti, paske de pa tanperaman, paske nou abitye avèk jwè a, nou konn kòman li ye lè lap fè live yo sou rezo sosyo a, li toujou live lan tout bagay nèt lap fè, se apati de sa mwen gen de moun ki deside di bon, èske vrèman gon timoun vre, paske antouka dosye sa son dosye mwen menm m pap twò ret sou li paske map rete ap swiv pito paske twòp pawòl pale otou de dosye Blondy sa. Wi anpil anpil pawòl, anpil pawòl pale, anpil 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 pawòl mwen m panse ke m pa kwè lap rive nan nivo sa. Antouka kit li gen pit la kit li pa gen pit la mwen swete Blondedy e bon retablisman piske ou konnen lè moun fin akouche li mande w ti tan pou kò w. Anvan w fèmen dosye a kite m poze w yon dènye kesyon Toto. Wi. Èske Blondy te chwazi yon non pou timoun nan? Èske non an revele sou sosyo medya a? Èske yo bay non timoun nan? Sa pa janm fèt? Sou sa poze yon seri de kesyon la. E D-Perfect pou ta mande sa wi. Men, ann kite l mache, Toto. Pandan, antre gimè, pandan w nan Blondedy an tou, e m wè lòt la, e sèjousi, l ap vann manman l anpil, an palan de Florence. Florence. Ya, l ap vann manman l anpil. E m pa konnen si se paske Blondedy gen ti pwoblèm avèk manman l. E Florence, sèjousi, l ap vann manman l anpil. E m panse ke, bon, m pa pral rantre nan koze manman ak pitit, non. Men, moun sa yo ta sipoze gon jan pou yo jere bagay sa bokou pli byen. Sa w panse? Ya. Bon, e mwen menm, m pa twò renmen opinyon de medam sa yo, paske vrèman mwen te gon epòk m te se team Blondy m te ye, m te konn pwomote Blondy yon epòk done, e lan Orlando, bon, nou te vin yon ti jan dekonekte a Blondy, m te kòmanse pwomote Blondy a pati de France. Frantz te ban m dosye a lan men m pou m te pwomote Blondy lan Orlando. Men m te vin fè yon ti dekonekte a Blondy pandan kèlke tan. E ou pa tèlman wè m lan pwomosyon Blondy. Se mwen menm avèk Luckson Lamour lan Orlando ki te konn ap pwomote Blondy. E nou gen kèk tan la, nou ti jan dekonekte de sa. Depi lè m dekonekte a, m vrèman pa follow pou m konn sa Blondy ap jere, sa Florence ap jere. E sèlman nan Toulon Ego. E paske te gen yon seri de bri k t ap kouri sou rezo a, yo te wè ke Florence te lan Miami Hip Hop Miami oubyen Miami Hip Hop jan show sa rele. E bon, sa tou te fè m di bon, antouka, nou panse ke l te bon pou kilti nou an. Si n gen de moun nan nivo sa k ap parèt lan yon seri de seri ameriken ki vrèman popilè konsa, panse sa se byen, se byen pou nou, pou kilti nou, pou drapo a. Konprann? E se konsa sèlman m te konn de twa bagay de medam yo, m pa vrèman follow yo, e Toto pou m ka di w kisa medam sa yo ap fè, ak kisa yo p ap fè. Ou konprann? An nou travèse nan dosye Bòz Junior chantè, ex chantè Bòz, e nan dosye djakout lan, e puiske yo ta vle fè konnen ta gen pou pale, men yo di se pa vre. Èske ou gen ti enfòmasyon pa rapò a sa? Non men, e kòm, bon, enfòmasyon m genyen, m tande pawòl la lan fowòm ap pale, m ap mande èske, bon, Junior Bonheur fèk, ou fèk lage avèk yon djaz tou nèf, ki se Kwòch, èske Junior ta, bon, ki se djaz li pou l ta kite yon djaz li fèk fòme, pou l ta kite l pou l al kanpe l yon djaz ki pa djaz pa l? Mwen m panse sa, si misye ta fè sa, m panse misye ta fou. Si l pa fou, l ta sou. Paske ou gen djaz pa w fèk fòme yon djaz la pandan w monte la a, epi pou w ta gentan kite djaz la pou w al kanpe l yon djaz moun. E mwen menm, m pa wè sa de bonè e m pa wè sa, sa look good. E bon, ou konnen tout pwoblèm sa kote djakout. Kriz anndan djakout, e yè, m kwè Roro fè konnen ke tout mesye djakout yo lèd m avè l, misye t ap pale sou yon fowòm, e ke m te di misye a kiyès li pale, li di tout nèg yo lèd m avè l, e ke m genyen plis ankèt pou m mennen, pou m envestige plis nan dosye sa, piske mwen gen fran pale avèk Pouchon, e la mwen pa vle spekile ditou nan dosye sa, piske mwen gen fran pale, mwen gen kèk ti enfòmasyon de sa k ap pase anndan Djakout, pou yon rezon ou pou yon lòt, m gen pou m chèche pou m konnen plis. Men, Roro ap soufri de konpòtman mesye yo pa rapò a li menm, petèt ki kanpe pou kò l. M pa konnen si w gen plis. Bon, e m pa gen twòp enfòmasyon de dosye Djakout la, e Djakout number one. Men mwen m te wè l, m pa t konprann li mwen menm lè m ap gade pou m wè ok, e nèg yo te fè yon tryout, yo te fè, yo te arive oze fè Djakout number one san Shabba, e sa jiskaprezan m poko fin swallow bagay sa. Monchè, Jiska jodi a m ap pale avè w la mwen menm, antanke gran fanatik, gran fanatik Djakout number one, m pa fin dakò ke Djakout number one pa gen Shabba ladan l. E m pa ka wè kounye an pou nèg yo panse ke yo pral fè Djakout san Roro, mesye. Non, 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 M pa konn sa nèg yo gen plan. Te gon demach anndan Djakout ke Roro te petèt, gen lè Roro pou kò l, e oubyen avèk de twa lòt nèg anndan Djakout, kote nèg yo, Roro pati pa Roro a te deside pou reprann tout ansyen manm Djakout yo. Ansyen manm Djakout yo. Gen lè demach sa a t ap fèt sèlman pa Roro. E ta sanble lòt ekip lan vin kanpe kont demach sa a, sa vin fè yo vin kont Roro. Epi, eksetera, epi gen de deklarasyon nèg yo jije byen ke Roro fè sou rezo yo ki pa pote yo trè byen. M ta ka di sa, se baz e pwoblèm yo. But, e m pa konnen plis, piske, e jan m di w la, m gen fran pale avèk de twa nèg anndan Djakout. Men, n ap envestige bokou plis, e se si ke n ap bay oditè yo kòman sa ye. Non men, e Toto, kòman staff management Djakout Number One nan te reyaji sou bagay sa, e tankou, e kòman m tou ap bliye non, e manager a, wi, manager Ayiti an. Ti Mako MS, se frè pa m, zanmi pa m. Mako, yeah, Mako MS. E kòman reyaksyon yo te ye, èske te gen nòt de près ki te soti, kòman sa te ye? Kòman nòt de près lan? Non, lè Djakout pral kanpe, e Djakout te vin an bès, nèg yo pral kanpe pou travay mizik, e ke m panse se apati de sa, m kwè demach sa te pral kòmanse. Sa vle di ke m pa ka di w kiyès ki te nan sektè Roro a, kiyès ki te nan lòt sektè a, but te gen demach sa ki te an kou. E gon gwoup nèg ki pa t dakò, e la Roro te ap avanse avèk on seri de deklarasyon o nivo rezo sosyo yo ki pa t pote gwoup nèg sa yo byen. La, mwen kanpe la, nan sa m genyen kòm enfòmasyon si, e m ap envestige pou m tounen plis avèk rès enfòmasyon yo. Ou la avè m? Ok. Wi, m la, m la. Ok. Bon, antouka, mwen menm, dènye bagay m te ka di nan dosye Djakout la, mesye, mesye, nou pa ka fè pèp la sa. Nou pa ka fè pèp la sa, nou pa ka fè fanatik Djakout sa. E fò n pa bliye Djakout pa pou nou ankò, se yon patrimwàn nasyonal. Djakout se pou pèp la, Djakout se pou fanatik yo, mesye. Chache jwenn yon antant pou nou retounen Djakout number one back, paske Djakout jwe Djakout. E nan tout biznis konpa Djakout, se sèl grenn djaz ki jwe li menm. Li pa jwe menm jan okenn lòt djaz. Djakout jwe Djakout. Ou pa ka nèg, menm entèprete yon nèg prèske pa ka entèprete Djakout, paske pou stil e jan l jwe a. Ok. Ann travèse nan Mèt Fa. E ale mennen vini ki genyen sou rezo a antre Mèt Fa e Gazzman. M panse dosye sa nou ta sipoze pran Polo wi. Vye Polo. Vye Polo, Polo, Polo Chikin. Ala, ou la avè m sou sa? Alo? Sou sa? Wi, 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 wi. Wi, bon, m la, m la, wi, m la, wi. M panse ke, bon, antouka. Ou la m pa tande w non. Alo? Sou sa m pa tande w. Wi, m pa si w tande m kounye a. W tande m kounye a? Wi, m tande w kounye a. Wi, m ap pale w. Bon, dosye Mèt Fa a, gen twòp bagay, gen twòp kontwovèsi ladan l, gen dezenfòmasyon paske Mèt Fa di gon seri de bagay li pa konnen, gen moun ki di sa k ap pale yo pa verite, mwen menm èske kèlke pa ou pou ou menm, antre ou menm de enfòmasyon, de ti envestigasyon ou menm ou fè Toto, èske dosye Mèt Fa a gen verite ladan l? Mwen menm, men sa m di nan dosye a. Si Mèt Fa ka pwodui konsa, ki mizik de referans li genyen? Ou di mwens, èske misye pa gon djaz bò lakay li, li te ka pwodui pou li tou, ki ta ka fè li konnen kòm Mèt Fa? M konnen misye yon bon gitaris, right? E, but lè m di m konnen l yon bon gitaris lan, m wè misye te gen yon toune li te fè avèk Disip yon lè. Mwen te ap gade, m wè misye pa t mal ditou. M pa konn si w te gade de twa imaj nan sans sa. Non, m pa t wè l. Ok. E, but, jodi a m te mande sou yon fowòm, ki referans mizik Mèt Fa sa genyen ki fè jounen jodi a, Gazzman ta envèsti kantite kòb sa a nan men l pou jan gen bon beatmaker isit? Pou l ta envèsti tout kòb sa a bay Mèt Fa pou on albòm. Bon, m pa souzèstime moun non. M pa prale nan on nivo, men mwen doute fò. Èske w la avè m sou sa? Wi, m la wi. Mwen doute fò. Mwen doute paske si misye gen tout kapasite, m kwè misye gen yon djaz kote misye gen mennaj li k ap chante devan an. E poukisa misye pa fè yon bèl mizik pou ki pete plafon pou mennaj li pou l kapab e rive tout kote? Bon, e kesyon sa se kesyon m ap poze. E m tande non Babou nonmen nan dosye sa tou. M pa konn si w la. Wi, m la wi. But, m pa kwè se verite. Mwen menm m panse se manti. Jiskaske misye vin ak prèv. Fò n ba moun yo, fò n ba moun yo orijinal enfòmasyon an anvan nou elabore sou dosye Mèt Fa a. Enfòmasyon ki ta lan lari a, se ke Gazzman ta voye yon kòb ba Mèt Fa pou Mèt Fa travay sou yon lòt albòm pou li. Bon, enfòmasyon ki lan lari a di se yon kòb ki, m kwè se 11 ou 17 mil, epi Mèt Fa kenbe kòb la, l di li te travay yon albòm pou Gazzman deja, li poko jwenn yon dola. Sa se enfòmasyon ki lan lari a. E gon pakèt kontwovèsi otou de enfòmasyon sa, gon pakèt pale k di se pa verite. E bon, mèt, bon, gon enfòmasyon m te vin jwenn mwen kote yo di Mèt Fa di l pa konn chif kòb sa yo k ap pale yo. E bon, men misye pa t konfime l di sa k ap di yo se manti. Men jis di li pa konn chif kòb sa yo k ap pale a. Mwen menm, on sèl kesyon m poze, kisa, ki mizik Mèt Fa fè deja? Ou konnen mwen se Ozetazini m ap viv, m ale selon les faits. Pou konfye on nèg tout an kantite kòb konsa pou albòm, fòk nèg sa a, li fè. Si n ap pale de El Magico, ou tande sa m di w? El Magico gen mizik nan lari, gen, se yon hitmaker. Tout moun konn sa, pa vre? Oh wi, misye se yon pele, yon nimewo 10. Ok. E genyen plizyè lòt nèg ankò, Kiko, Sen Remi, gen yon pakèt bon jan beatmaker. Èske Gazzman t ap kite Macky Mike. Macky Mike. Èske Gazzman t ap kite tout nèg sa yo an pou l desann Ayiti? pou l al pote tout kòb sa ba Mèt Fa. Antouka, mwen menm m pa kwè, m pa kwè, m pa rete kwè. M panse se bòz. Misye bezwen fè non li, li chache yon jan pou l fè l jiskaske l vin avèk prèv, li vin avèk yon seri de bagay ki konkrè, lè sa m ap kwè l. Èske w la avè m? Bon, ou wè m apiye w a 100 pou 100 tout, mwen menm se egzakteman konsa m te wè l tou, m te panse se yon bòz, m te panse ke pa gen anyen de verite nan enfòmasyon sa a, e menm lè Gazzman pa janm di anyen, e manajiment Disip la pa pale de sa, e mwen menm pèsonèlman, E a 100 pou 100 m panse se yon bòz. Wi a, e m panse ke se bòz li ye e ke nèg yo just bezwen fè non yo, yo gen jan yo y ap fè afè yo. Antouka, anvan m antre nan Orlando, ou tande deklarasyon Tafa, Tafa Mi-Soleil ki ap fè la une de l'actualité. E mwen m panse chak moun di selon kwayans yo. E Tafa ki fè konnen ke ou pa ka ayisyen pou ap inyore yon seri de bagay. Bon, m panse se yon verite li ye. Èske w la avè m? Wi, e kèlke pa m dakò, m dakò, mwen m se yon nèg ki fèt legliz, men lè m ap grandi tou m vin konprann ke premye manman m a premye papa m, fò m konnen, fò m ta konn istwa de yo. E m vin konprann si m bezwen konnen istwa de premye manman, premye papa m, li pa lòt kote, se lan vodou a pou m ale. Lafrik. E sa se bagay, sa se te lè m ap grandi, m vin kòmanse, e pran responsablite pèsonèl pa m, m vin kòmanse konprann espirityalite a, kòman li ye, m vin konprann li konsa. Wè la a, m dakò a Tafa 100 pou 100. Ya, paske m wè tout moun leve nan kò li. Gon pwoblèm nan HMI lan. Depi yon moun e fè yon deklarasyon, pou yon rezon pou yon lòt, yon gwoup moun deside leve nan kò, nan kò, nan kò li, e piske moun nan pale de kwayans, bagay sa yo se filozofi yo ye, yo fakiltatif. Ou gen dwa kwè, ou gen dwa pa kwè, ou gen dwa panse jan w vle. Bon, ou pa ka kloure moun nan pou sa l gen kòm opinyon. Ou pa ka gen pwoblèm moun nan avèk epi opinyon pèsonèl li. Se kwayans lan pèsonèl. Kwayans lan bagay ki pèsonèl. Of course. Mwen m ka deside kwè nan tèl bagay ou menm ou pa kwè ladann anpi lavi kontinye. Konprann? Kot pwoblèm nan? Konprann? Pa gen pwoblèm nan sa. Antouka, ou konnen nou menm nou gon pwoblèm edikasyon e pèp sa a, se nou menm ki nan mikwo a pou de tanzantan pou nou ap ba li ti enfòmasyon, fòme li pou l konprann tolerans. Se toutafè nòmal pou l gen tolerans, pou l aksepte tout moun jan yo ye, pou yo aksepte l tou. E moun ki bò kote w la, fò w aksepte l. Pou moun nan tou, li menm li aksepte w tou. M panse se trè enpòtan pou nou edike moun yo nan sans sa. Ok sou sa, an nou antre nan Orlando lakay nou. E piske ou konnen sezon an pral lage la, e Orlando cho, e festival Orlando a jiska prezan, e Flyers poko soti. Bon, sou sa pou m poze w kesyon, èske nèg Orlando yo konn sa y ap fè? Bon, e avèk le tan, se yon bèl kesyon w poze m la wi. Avèk le tan, mwen m panse ekip Orlando Spring Break paske festival la pa rele Orlando Caribbean Festival ankò, ekip Orlando Spring Break Fest la ta sipoze ap grandi paske lè w ap fè yon bagay apre 5, 6 an, ou ta sipoze nan yon nivo ou te ka, m ka di ou konnen sa w ap fè a. Ou metrize l byen, ou konnen l, ou konn in and out, ou konnen tout otou de sa w ap fè a paske ou gen anpil tan w ap fè l. E Orlando Festival sou 10 an l, tankou m te ka di w, m santi mesye yo si l poko konn sa y ap fè a, oubyen yo pa konn sa yo gen nan men yo. E lè n ap gade pou nou yon festival, jeneralman ki sipoze fè 1 an de preparasyon, 1 an de pwomosyon, jodi an la a, jodi a 17 janvye 2024, Orlando Spring Break Festival poko gon flyer nan lari a. Ah, e gwo koze wi. Gwo, gwo, gwo koze. But, mwen menm, mwen gon ti jan, mwen gon ti jan reflechi, piske m konprann sa k ap fèt la se yon biznis li ye. Poukisa m di m gon ti jan reflechi, piske m konnen sa k ap fèt la se yon biznis li ye, se paske si moun k ap envesti an poko wè kote kòb li an ye, li ka pè envesti. Èske w dakò avè m? Wi, m konprann wi. Bon, sa vle di ke li mande ti tan. Li mande ti tan, li mande ti tan pou moun nan konprann ke, hey, m ap envesti anpil kòb, ou konprann, m poko wè kot bagay la pral ye, se pa pito m fon kanpe tann. E pa pito m fon kanpe tann. Èske w la avè m? Non, men, wi, m konprann sa w di a, wi, Toto, men, ann mete l, ann mete l lan fasèt sa, Toto. On festival ki ap kouri sou 10 ane l ap fonksyone, ta sipoze gen yon biwo pandan tout ane a, pandan depi lè l kòmanse de premye ane jiska jodi a, gen yon biwo k ap brase afè festival Orlando a non-stop. Festival la fini jodi, biwo a gen de moun ki reyini si chak yon fwa pa semèn, yon fwa pa mwa, k ap brase festival la pou lòt ane k ap vini, paske lòt festival yo fè l. Enben, ban m di w yon bagay. Bon, nèg yo gen biwo anyway. M pa kwè di yo pa gen biwo, paske tout nèg yo gen biznis. Non, men sa se biznis yo, e pa biwo festival la. Tout nèg yo gen biznis. Sa vin fè ke m pa pral prese di nèg yo pa gen biwo, paske yo kapab toujou, si w bezwen nèg yo, gen kote pou al jwenn yo, yo konn kote yo ye, eksetera. Mwen menm pwoblèm m gen se òganizasyon an. Òganizasyon an, si w ap fè yon bagay, ke w fè l. Wi. Si w ap fè yon bagay, ke w fè l. Si w p ap fè l, ou pa fè l. Èske w konprann mwen sou sa? Paske men sa, men ki jan m konprann li. Tankou, nou konnen depa Orlando Spring Break Fest, gon filozofi ke nèg yo pa fè festival ayisyen. Nèg yo fè yon festival karayibeyen, anpi nèg yo gon seri de headliner yo mete lan line-up festival la, e tankou si n ap pale, si n ap pran lan festival ki pase yo, e gon ane nèg yo te gen Wyclef kòm headliner, gon ane yo te gen Davido, ki se yon afrobeat ki te headliner, gon lòt ane ankò, nèg yo te gen, e si m ap sonje byen, yo te gen Kodak Black, ki te headliner, nèg yo gen de gwo bout tonton atis nan biznis mizik la ki pase lan line-up festival sa a. E se yon festival nèg yo fè anpil tan ap bati tou, e dat la vin kòmanse yon dat kle pou Orlando Spring Break Fest. E jodi a la gon gwo malè ki pandye sou tèt nèg yo pou ane festival sa a. E mwen m panse ke se pas, m ap mande èske se paske nèg yo yon ti jan lage twò ta oubyen nèg yo pa janm lage, anpi gen de moun ki pwofite de festival Orlando a pou yo lage tou, paske nou wè lan menm dat Orlando Caribbean Festival ap fèt pou 2024 la, gon Jamaican Festival k ap fèt nan Orlando lan menm dat la. E sa se yon gwo pwoblèm li ye. Sa se yon, e pa pwoblèm, sa se yon gwo kou. Gwo kou. Sa se yon gwo kou, mesye Orlando Festival yo pran. Fò pa bliye Orlando Festival la, se yon festival karayibeyen. Lè Jamaican yo deside pou fè yon festival lan menm jou Orlando Festival ap fèt la, se pa yon pwoblèm ankò. Se yon gwo kou yo bay Orlando Festival la. Bon, èske se pa. E mwen menm, lan ki aspè m vin wè l tou, Toto? M vin wè l, bon, petèt si Jamaican yo ka deside pou yo di, kèt, lè ap avanse, men yo pa wè flyer ayisyen yo. Kote flyer ayisyen yo? Ayisyen yo gen ap lage dat la. Nèg yo lage. Paske yo te lage ane pase. Wi. Yo te lage ane pase, ane sa nèg yo gen dwa pa si ke y ap vini e ke yo pa ka kite dat la, se yon dat enpòtan. Dat la vin yon dat ki bil. Paske nèg yo fè 10 an lan dat la, dat la bil. Lè nèg yo wè ane pase, nèg yo lage dat la, pa gen anyen k pase ane pase, epi lè nèg yo gade ane sa, yo wè tann dat sa, yo poko wè anyen k soti. Men tou sou sa. E dat la se yon dat ki kòmanse ap bil. Sou sa, èske w panse nèg yo pa fè 10 an ap pèdi kòb, nèg yo santi yo fatige? Èske w pa panse sa tou? Bon, e m dakò avè w e m pa dakò avè w, m pral ba w rezon k fè m di sa, Toto. Paske jodi an la a, e Orlando Spring Break Fest rive nan yon nivo, mesye yo te ka fè festival la, e rele moun vin envesti. M konprann. Se yon festival ki t ap vin envesti, paske se yon festival ki kòmanse fè wout li. Apati de dènye festival nèg yo fè avèk Kodak Black la, festival la te gentan pran yon lòt nivo. Ou pa panse se ògèy ki vle di si, si. Pandan festival la take off la, epi nèg yo kanpe festival la nan ane k ap vini an. Bon, men sou sa, nan moman an, avèk chète lavi sa, envèsti 3 400 mil dola pou pa rantre kòb sa, li tòf wi patizan. Non, li tòf, li tòf. Li tòf. Gen enflasyon deyò a, e deyò a la, lajan monte bwa, pa gen kòb nan lari a, e li vrèman tòf. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjè la, wa konpa a, men konpa. Lòt bagay ankò nèg yo te ka fè. Nèg yo te ka kreye yon team. Yo pran Gibson, Polo, yo pran Rolnò, sa fè 3. Epi ki nèg ankò ki aktif nan? Yo pran Kalalou, Kalalou, Elize Kalalou. Elize Kalalou, sa fè 4, epi yo 2 a, e yo, si chak nèg mete 10 000 dola, 10 000 dola, yo pran m tou, m gen ti afè pa m. Non, ou ka fè sa. M konnen ou ka fè sa. Yo pran, yo pran. Bon, nou p ap mete l 10 000, paske pou kalib festival la, e nèg sa yo, an di moun ou di yo chak nèg ba l 50 000. Nou gentan gen festival wi. Of course. Non, ou panse nèg yo gen kòb sa? E 50 000 la p ap deranje youn nan nèg sa yo. A vle di, ou panse Polo gen 50 000 dola? E, wè la, m ap di w tout kò. Ou panse. Vye Polo gen ti bagay, Polo gen ti bagay. Vye Polo tchiki nan nou wi. 50 000 dola, e. Mezanmi, li gen ti bagay, li gen, m kwè l gen, m kwè l gen sa. Vye Polo, wi. Hey, moun mele. Wi, vye Polo. Ou pa di Polo ta gen kòb sa, ou kwè, ou kwè, ou kwè. Li pa fin twò move moun, non. Li pa fin twò move moun, non, kote w ye la, papa. Se bouch ey ki genyen piman ti zwèzo. Ou an di tankou moun Okap bouch ey, oubyen bouch a li. Gon jan bouch a li ye. Vye Polo gen 50 000 dola, wi. Gwo koze. Antouka. Wi, monchè, unfortunately, Toto, m panse ke, m pa konnen, m pa konnen vrèman, objektif nèg Orlando Spring Break Fest yo, men a yon mwa edmi, mesye yo pral lage yon, e pa yon bal y ap lage, se yon festival. Festival se tout yon planifikasyon, paske yon festival ki lage nan tout yon wikenn, sa vle di, fò tout ane a la. Mwen, si m te nan plas nèg yo, si m te nan. Pou l ap di nan travay li, tèl wikenn, m ap pran l off, e paske gen de travay, fò w di yo sa 3, 4 mwa davans pou w mande wikenn nan pou yo ba ou l off, e tou gen de moun akoz de enflasyon sa k deyò a, fò w ba l 6 mwa pou l ap sanble ti kòb pou wikenn festival la, paske li pa ka retire l nan kòb bil li pou l al nan festival. Li oblije mete w 50 dola yon kote chak 4 paycheck pou l di kòb sa la m ap sere a, se pou Orlando Spring Break Fest. Men fò w ba moun nan tan pou l fè sa yo. Fò w ba moun nan tan pou l planifye festival li. Lan yon mwa edmi, mezanmi, m twouve, antouka. Mwen m panse nèg yo ka toujou fè yon indoor festival. Paske pou kounye a la, yon gwo envestisman, li vrèman enposib. I gon atis m te tande yo t ap vin avè l, yo gen chans yo retire l, li pa t ap posib menm. Li pa t ap ka fè, m pale de Joe Dwèt File. Se sa? Wi, se sa, se sa. E se sa k t ap pale lan koulis. Joe Dwèt File ta sipoze headliner. Non, non, non. Joe Dwèt File sot desann, sot pa bay anyen nan Kingdom, Konpa Kingdom. E m panse sa t ap afekte e si nèg yo ta rale misye la kòm headliner. Èske m ka prese di sa, piske m pa wè lari a ap bay rezilta kòm headliner, non. Ou konprann? Pito yo pran yon lòt djaz ayisyen. Non, e Joe Dwèt File te gon, lajenès Etazini an te gon zye sou Joe Dwèt File, e men Joe Dwèt File pi strong. Se an Ewòp, wi, misye strong. Wi. Men Ozetazini la, e pa menm number yo, number yo pa menm jan. Lè Joe desann la, nou wè Joe te Miami avèk ekip Champ Production nan, e se te premye, m kwè se te premye ofisyèl lage Joe Dwèt File, apre albòm ni an soti an, se te lan pwogram Champ lan, E apre sa, m kwè Joe te dwe te jwe a Mazora. E yo te fè ti number, men number sa moun yo t ap tann nan, e pa sa Joe Dwèt File te bay. Mwen, m te menm rive pi lwen, m te di, si nèg Orlando Caribbean Festival yo vle fè kòb, fè on kout nas dèyè Wendy, paske albòm Wendy an fèk soti, e menm lè m tande Wendy ap mande anpil kòb la, paske gon ti pale anpil ki gen la ant Wendy avèk ekip Sunfest la, ke kòb Wendy mande a, e nèg yo soti pou yo ofri Wendy prèske 90 000 dola, Wendy poko fin dakò pou l aksepte pran 80 000 dola. Yo di Wendy se sis chif li mande. Of course. Se 100 000 dola l mande. Li travay pou sa. Li travay pou sa e ke li met tèt li nan yon nivo, fòk li rekonpanse. La, m pa pral di l non, li lib, li ka fè sa l vle, paske si l travay, li envèsti kòb, paske videyo misye mete yo, e bagay moun pwòp. Bagay moun pwòp nèt. Ah wi. Bagay serye. Videyo kòb. Videyo kòb yo ye. Sa vle di ke se yon biznis li envèsti ladan l, fòk li jwenn. La, m poze. Ou konprann sa m di w? Pou nou avanse toujou avèk festival la, yo fè konnen ke line-up lan sanse fini. Nèg ki chèf nan line-up yo se Dalen, Tito, Dayiti. E se nèg sa yo ki ap mennen line-up lan. But m pa twò tande, m pa tande twòp de Joe, piske Joe pa t santi l twò byen, m pa konnen kòman eta sante misye ye, m eseye rele misye plizyè fwa, misye pa pick up, kòm m konnen misye malad, sa ka rive. M pa konnen ou menm, e kòm ou nan kwizin nan, ki dènye enfòmasyon ou genyen? Bon, e dènye enfòmasyon m gen, m kwè li ta sanble dimanch demen an la, e flyer ofisyèl festival ap soti. E, but, li pa konfime non, yo di dimanch flyer a sipoze soti. E bon, n ap tann pou nou wè e kijan line-up lan ye. Èske nèg yo ap pran headliner etranje, tankou jan yo konn fè l chak ane, oubyen si nèg yo ap yon ti jan kite l pi lokal ane sa, paske lè a yon ti jan avanse. M pa konnen, men m konnen ofisyèlman, Orlando Spring Break Fest, flyer a ta sipoze soti demen dimanch lan. Antouka, e nèg yo poko di m anyen pou atis mwen an, Diva Doc. E m pa genyen moun ki, m te eseye rele Dayiti, li di l ap tounen m apèl. Dayiti a menm, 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 se yon veritab pwoblèm. Ay, ay, ay. Monchè, m gon bagay m ta di la wi, but kite m pa di l, kite m sere l toujou pou ou, mon ami Dayiti. E m Bon, jeneralman, Dayiti yo tounen kò l yo. Jeneralman, Dayiti, de pa jwè a, yon jwè m konn byen, e li toujou retounen kò l. Si misye pa retounen kò l, m pa konn rezon ki fè l pa ta retounen kò l yo, men se jeneralman misye depi w rele l, l ap retounen kò l yo. Non, m te pale avè l, wi, li te di l ap antre yon kote, lè l soti, l ap retounen rele m. E ou pa gen, m poze w kesyon sa ou pa reponn mwen non, nouvèl Joe. Èske misye rekipere li, kòman l ye? Joe kòmanse rekipere l, Joe kòmanse pòte l pi byen. E misye pa twò byen vrèman, men misye kòmanse rekipere l. E bon, antouka, n ap di Bondye mèsi. E Joe anfòm, Joe kòmanse anfòm. E misye ap prepare l la pou li foure pye l a fòs anndan festival la. Antouka, jan m di a, mwen genyen atis pa m nan ki se Andy Vadok, e fòk li menm li ka, e pwogram mwen an, n ap avanse nan yon lòt liy, nan di tout moun pou yo rete tann, e piske genyen lòt bagay k ap kuit, k ap genyen, n ap achte bagay met la pou n fè manje a, ane sa a li posib pou n gon bèl line-up. E si m byen. Non men èske ane sa a manje ap pi gou? Ya, si m byen, si m ta pran mo Dalen, DJ Dalen, piske talè a nou sot gon ti reyinyon tou piti, avan m fin fè show a, e ta sanble, e gen anpil bagay k ap fèt antre mwen menm avèk Dalen sou pwogram mwen konn fè chak jedi Spring Break lan. E ret branche, m ap pote plis enfòmasyon ban nou. E sou sa, nouvo benn nan bistro, benn nan rele Fleksib, ki genyen Jean Bernard Thomas, genyen Zil, eksetera. Ou te nan bistro yè swa, kòman sa te ye? E m ap di, jan w di an, e Toto, E nou konnen, e apre divòs Twoubadou avèk Bistro e madi pase, anwo, mwen kwè se te madi ki sot pase a, se te DJ sèlman ki te nan Bistro, e ekip Bistro a la te deside pale avèk ekip Akaego, e nèg yo gon benn reggae ki rele Fleksib, ki gen Jean Bernard Thomas nan tèt li, e nou gen Ti Pòdepè tou k ladann, avèk Easy sou kibòd, Frenchy sou batri, e m p ap ba w manti, gon guitar player la, m p ap ba w manti, piti an gen bagay nan men l. Anpi Wilkens nan bas, e fò m di w, e se krèm, krèm ti mesye ki gen talan Orlando yo, ki vini, ki fè djaz la, m p ap ba w manti, nèg yo fè lage ofisyèl la, Toto, yè swa, nan Bistro Paradise, pèp la anvayi, mwen menm m tèlman sezi pou moun mwen wè nan Bistro yè swa, pèp la anvayi, e djaz la byen pase. Djaz la te trè byen pase, e Toto, e mesye entèprete yon mizik Bob Marley, yo kraze anndan plat. Wi, m t ap gade, m t ap gade. E nou fè yon ti mikwo twotwa apre pwogram nan, nou mande nèg yo sa nou panse de benn nan, èske nou panse benn nan mèt ale oubyen l mèt rete lan Bistro. M p ap ba w manti, Bistro 90 pousan moun di wi yo vle benn nan, fò benn nan tounen ankò next Tuesday, sa vle di lan madi k ap vin la ankò, e mesye Fleksib yo ap la pi rèd, pi rèd, men sèlman m mande ti mesye yo, e y ap byen fè l, men m bezwen pou yo practice plis, lè yo bezwen practice, si yo practice, y ap ka delivre pi byen. E m te fè de rekòmandasyon avèk plizyè nèg ki nan djaz la, m di mesye, nèg yo ap chante de chante, se chante Jean Bernard Thomas, ke moun Orlando pa twò konnen. M di wi, benn nan ka chante chante Jean Bernard Thomas yo, e paske moun Orlando pa twò konnen, men m te bay nèg rekòmandasyon, m di mesye, ou wè se yon djaz reggae li ye, fò l entèprete de mizik reggae ki te super hit, tankou de mizik de Bob Marley, de mizik de Lucky Dube, e mizik sa yo. Èske nèg yo ap kite djaz reggae a oubyen y ap fè diferan? Y ap fè yon melanj? Wi, e fò m di w nèg yo jwe reggae, nèg yo fè ti konpa yo tou wi. Paske lè djaz la fin jwe, nèg yo vire lan konpa, m sezi! Jean Bernard Thomas ap chante konpa dirèk, ap chante, ap entèprete yon seri d'ansyen mizik. Monchè, pèp la te kontan, e fò m di w yè swa, Bistro te jèn, trè jèn, anpil moun di yo te renmen jan Bistro te ye a, Bistro te rajeni. Ankò yon fwa, n ap di bravo a ekip Fleksib yo, ti mesye yo ap byen fè l, e ankò yon fwa, Bistro retounen Bistro li te ye epòk Twoubadou a, m p ap ba w manti, anpil moun te soti yè swa. Sa vle di ke gen lespwa pou menm aktivite chak madi a kenbe la kòmsadwa, e nou envite tout moun pou al pote sipò yo, sa w di sou sa? Wi, m panse sa, m panse sa. E se yon bèl vibe, se yon bèl environment, se yon bèl vibe yè swa, e vibe madi swa, bistro a, e m p ap ba w manti, si yon moun poko gen chans pase vizite bistro nan madi swa, ou pèdi. Ou pèdi, ou pèdi. Fon pase, pa pran momo, al pase al gade vibe chak madi nan bistro a, e avèk kounye an yon new ekip, se ekip ti mesye reggae yo, e k ap trè byen fè l la nan bistro. Trè byen, kòman sa te ye, kòman sa te ye pou mèkredi ki sot pase a nan Kalalou? Wi, Kalalou, mèkredi ki sot pase a tou, m p ap ba w manti, e Twoubadou a te fèk lage ofisyèl pou mèkredi, se te premye mèkredi Twoubadou a, e fò m di w mèkredi pase, li te bèl bout fredi, anpil moun debake lan Kalalou tou, lan mèkredi pase, e Kalalou te pake a moun, e Twoubadou a fè afè l, e Twoubadou a fè koze, nou konnen Twoubadou a li se yon vieux de la vieille li ye, li toujou ap fè koze, li fè koze lan Kalalou, se te yon bèl fèt, E m byen sezi lè m wè moun ki te soti, ki vin sipòte twoubadou a lan Kanada. Se pa pwogram nou t ap mande, ebyen prepare frechè ou, mete lajan nan pòch ou, paske vandredi 9 fevriye, CB Liquor ap prezante n Pre-Valentine Byen rapid, paske anpil moun te lòt bò a, anpil moun t ap bwè gwòg yo, fredi serye lan kò yo, a tout nou konnen jan kalalou a fèt la, e nèg yo te met anpil itè dèyè a, men kanmenm, e tout moun te la, te enjoy, anpil moun te fè deplasman. Sou sa, piske ou, Aswè ankò, aswè ankò pral dezyèm night Twoubadou a lan Kalalou. N ap tounen sou li la, n ap tounen sou sa, n ap tounen sou li la talè, fon ti ret tann. Ou menm ki branche emisyon sa, se tou lè mèkredi de 7 è jiska 9 è, w ap jwenn DJ Sousa ak diferan lòt moun Orlando pou n kòmante biznis nan HMI la. Yon ti break tou piti avèk mon ami Gibson, puisque Djapot ap du kote de Port Sainte Lucie. Ann tande sa. Se pa pwogram nou t ap mande, ebyen prepare frechè ou, mete lajan nan pòch ou, paske vandredi 9 fevriye, CB Liquor ap prezante n Pre-Valentine Bash. Pre-Valentine Bash avèk le groupe Djapot. Djapot, yon lòt fwa ankò pral fè tout fanatik bon konpa yo danse de je fèmen. Oh oh, m poko fini. Le 9 février 2024, se nan Port Sainte Lucie, e randevou an sanse lanse. E sou sa, anvan nou rantre nan kalalou, piske aswè a mèkredi, m ta ka di, randevou an sanse lanse pou chak mèkredi nan kalalou ki twouve l sou Kekmenn nan, kesyon pou n al sipòte twoubadou a, labann a Max Alabre, sa w di sou sa? Wi, ke labann a Max, nou konnen, e ankò yon fwa n ap fè tout moun konnen lè l kalalou, l kalalou nèt, nou konnen sponsor ofisyèl mwen se Kalalou Signature ki nan 4904 South Kekmenn Road, e se la m ye, lè m kalalou, m kalalou nèt, e Toto, e chak mèkredi, e twoubadou a lan kalalou mezanmi, al pran ti gwouv nou, al pran ti twoubadou nou, e fò m di w kalalou ba yon bagay m renmen, e ou peye 10 dola pou antre lan kalalou, bon fò m ba w bagay la byen wi Toto, ou peye 10 dola pou antre lan kalalou, e a 10 dola w la, wi lan twoubadou a, yo ba w biyè, yo ba w manje, an pou antre. Oh, ak 10 dola, ak 10 dola nan kalalou, lè w bay 10 dola, yo ba w manje, yo ba w bwè. Wi. Anpi kounye an menm, anpi ou vin pran konpa w, ou vin pran twoubadou w pito. E se konsa li lan kalalou. E n ap tann tout moun aswè a, si w p ap fè anyen lakay ou, ou bezwen al fè yon ti enga, ou bezwen al chofe son w. E jodi a se mèkredi swa. Vandredi pase, m te nan kalalou tou, m te wè mesye, Mesye French. Yeah. E nèg yo te ap French. French? Avèk, wi, French, avèk, kòman djaz, avèk kòman atis sa rele? Djaye k ap chante. Wi, nèg sa yo chak vandredi yo lan kalalou a. Chak vandredi depi yon moun p ap fè anyen ou ka al tande. Nèg yo jwe reggae tou. Yo jwe reggae tou. Fò m di ekip sa jwe reggae tou. Mwen gwoup sa bon, ou wè m te lage yon videyo sou San Filtè, m wè gwoup sa anfòm. Wi, nèg sa yo la lontan. E Toto, fò m di w, ekip sa la lontan wi. Nèg sa yo ap jwe ansanm lontan. Men yo pa tèlman fè twòp pwogram. Se kounye an la, epi ekip Kalalou a deside fè nèg yo jwe chak vandredi lòt bò a. Men se yon ekip ki la lontan, k ap jwe ansanm lontan. M te renmen basis lan. E misye se pa nèg ki, misye, m konnen nèg yo lontan paske sè m se chak samdi mwen nan Barber a, lòt bò a. But, m abitye a tout nèg yo. E m wè nèg yo te fè good job. M te vrèman apresye sa. E m mete videyo yo sou platfòm mwen an, sou YouTube, m mete l sou toupatou. E petèt moun yo, nèg yo ap jwenn bokou plis vizibilite. Sou sa, ki lòt pwogram ki genyen pou Kalalou nan tan k ap vini la yo ankò? Wi, fò m di w Kalalou, Kalalou lode e Toto, Kalalou, ban m bay e line-up Kalalou a rapid vit e pou fanatik e mizik, e paske nou konnen ane a la, e Kalalou gen anpil, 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 anpil bagay lan men l pou rès ane a. E mesye yo gen k ap vini la rapid. E mesye yo gen pou mwa janvye a la, yo pa gen twò gwo aktivite band, paske ou konn akoz de fredi an, fredi an ti jan anmèdan. E mesye yo ap kòmanse gen aktivite an fevriye. An fevriye, Kalalou ap gen vibe pou pre-Valentine's Day bash, ap gen vibe. 10 fevriye, Kalalou ap gen vibe. Poko, èske afè vibe sa a li klè, frè m, avan ou di sa? Wi, li klè, li klè, li klè. Li klè, pase, ou konnen Gibson salye m. E Gibson te di, poko, poko, poko. Li klè? Li klè, li klè. Wi, wi, Gibson te di poko nan dosye vibe sa. Paske lan 10 fevriye, nèg yo ap gen vibe lan Kalalou, le 18 fevriye, nèg yo ap gen J-Beat Darlene Descar lan Kalalou, sa li menm se yon de pou li l ap ye. Fò m di w, vibe la, se yon bal, se pral premye bal Kalalou ap fè, e se vibe la. Men apre sa, nèg yo, lan 18 fevriye, Darlene Descar, J-Beat, ap gen DJ Ricardo, DJ J-Style, e avèk DJ Wise Up, se yon de pou li l ap ye. Apre sa, Kalalou ap gon lòt bagay ankò jis an mas, k ap dimanch k ap 24 mas, sa ap li menm, sa pa pou lòt de pou li ankò, e kote ap gen Richel Guillaume All White. All White avèk Richel Guillaume lan Kalalou, sa pou de pou li, ap gen DJ Ricardo, DJ Zo Fresh, e se pou le 24 mas. Ah, 24, se konsa line-up Kalalou a. 24 mas, l ap genyen pitit manman Mari, k ap nan Orlando, e l ap genyen selebrasyon k ap fèt ansanm avèk mwen menm, DJ Toto Borgela. E se pral yon bèl fèt, n ap genyen Pè Frandy k ap prezan, ansanm avèk zanmi pa m, Doktè Jackson. E m pwofite pou m salye Nancy. Nancy avèk tout ekip pitit manman Mari yo ki nan Orlando, Kissimmee, e nan tout zòn Orlando an, e l ap genyen 3 jou, e l ap genyen depi 22, l ap gen mès, 23 mès, 24, l ap genyen, m ta ka di yon fèt, yon gala, yon bal, yon ti bagay pou moun yo degoudi pye yo, epi l ap gen yon lòt mès ankò nan dimanch k ap 25. Nan menm 24 la, l ap gen grand opening Andy Vadok, m ta ka di Doktè Enwamou Laguerre, ki ap fè grand opening klinik. Si ou menm ou genyen pwoblèm nan po, e si ou menm ou genyen gwo dada, ou bezwen desann li, ou vant ou gwo, ou gen pann, ou bezwen retire sa. E li menm se yon doktè ki espesyalize nan kidne, e se li menm, se menm li menm nan ki Andy Vadok. Sa vle di se li menm ki doktè atis la. E m panse nan 24 sa l ap gen aktivite sa. Apre aktivite sa, n ap tou desann pou nou al jwe pou mesye dam pitit manman Mari yo. Epi, le 7 pou 11 fevriye, n ap gen yon gwo fèt ke n ap jwe du côté de Jamaïque. Mwen menm DJ Toto Borgela. E m panse lè n tounen n ap genyen pou n ba w plis detay. Sou sa, pou si n ap tounen nan dosye festival la, ou di demen dimanch lan, flyers ap deyò, e ke pa gen anpil kick-off party, pa genyen, ou pa gen twòp lide de line-up yo, ki aktivite k ap gen e around festival la? Bon, e enfòmasyon ke petèt m ka bay, m konnen Klass, m pa konn si Klass ap lan kick-off party, e Zafèm ta sipoze lan weekend festival la, men ka gon rale bak de afè Zafèm nan, e paske nou konn tout ti pwoblèm ki otou de Zafèm, e men apa sa, e sa m ka di Toto. M konnen Djapot ap la. Djapot ap la, Djapot ap la. E m konnen ekip ap la, gon pakèt djaz k ap la. Men m ta swete ke pou nèg yo fè yon bèl kick-off party, paske weekend festival Orlando a, mwen menm, jiska prezan, li ensèten pou mwen, paske nou tann twòp, n ap tann line-up sa twòp, n ap tann flyer twòp pou ka gen soti, gen ti enkyetid, n ap gade pou nou wè si n te ka bese strès sa, e si nèg yo ka apre flyer a soti la. Mwen menm, pwoblèm mwen genyen, mwen menm pwoblèm m genyen, se vre nèg yo, se nèg yo ki gen lajan, mwen gen ti difikilte ak moun k ap panse pou festival la. Ah, m poko ap pale, men ou konnen m ap pale. M gen pou m pale. M gen pou m pale sou sa. Ou konprann? Nou genlè ap kite l pou mèkredi oubyen? Wi, m gen pou m pale, paske ou, nèg yo gen twòp tan y ap fè sa pou yo pa pran eksperyans. E jounen jodi a, m ap mande èske l pa ta pi rezonab pou yon nèg tankou Dayiti lay back ba moun li fè konfyans deside pou festival la. Pwen final m ap vini ak rès yo mèkredi. M panse pral gen pale anpil, pral gen plenyen. An di a moun yo, do m laj. Yo konn bout mwen deja. Sou sa, nou pa gen anyen nou ka di, nou fon bon pale, nou pa pase de, nou pa pale de, wè, nou fon emisyon jodi a, nou pa lonmen non ni Nu Look, ni Klass. Pa vre? Non. Wè diferans lan? Tout nèg k ap fè emisyon, si yo pa lonmen non 2 djaz sa yo, pa santi yo byen. Wè nou fon emisyon, nou pa lonmen non tou le 2. Men fòk mwen di w semèn sa yo, Tòbo mande anraje wi sou rezo a. Sou sa, Tòbo sèl kòk chante. Tòb la mande anraje sou rezo a. Gwo fanatik Klass, Devan pa Letènèl. Èske, Toto, anvan n ale, èske jodi an la, an 2024, si n ap di Tòbo Klass, a ki tit nou ta met Tòbo? Èske jodi a la nou ka di Tòbo se poto mitan Klass? Tòbo se sòlda Klass? Tòbo se mèt Klass? Tòbo se member Klass? Kisa n t ap di Tòbo? M ta renmen konn vrè tit Tòbo an 2024 sa. Monchè, fò ta konnen istwa. Fò ta konnen istwa a. Kòman Tòbo travèse nan Klass, kòman sa fè rive pou tout ekip sa al jwenn Klass. Li kite Nu Look l al nan Klass. Fò di l ke li kite Nu Look l al nan Klass. Travèse m di w. Mwen di w travèse. Paske lè te gen pwoblèm Pipo Alia, tout moun te kanpe an kwa pou sa te jwenn yon solisyon. Lè kounye a la, Pipo vin al nan Klass, vin deside al nan Klass, ou di mwens, e Richie vin deside kominike avèk Arly, e Pipo vin al nan Klass. Ou wè jan m di l? Non men, gon enfòmasyon, fò pa fè koub ladann non, Toto. Ou wè jan m di l? Yo di m Pipo, yo di m Tòbo bap, li pran Pipo nan Nu Look, li pran li mete anba bra l al nan Klass avè l. E pa konsa. Se enfòmasyon sa gen nan lari a. E pa konsa, e pa konsa, e pa konsa, e pa konsa. E pa konsa. Se te ekip, se te yon ekip li te ye. Paske ou wè jounen jodi a, si gen afè sòlda, se nou k vin avèk dosye sa. Ou konn kòman yo te rele Tòbo? Gwo toutou. Nèg ki te ba Tòbo non sa a, se kòman misye rele? Jidle. Jidle, fanatik, m di bwa dwat Ali. Kouzen Tòbo. Ou tande sa m di w? Li te konn rele Tòbo gwo toutou. Se tout monte desann sa yo a, pale anpil, kounye a, Pipo vin al nan Klass, grand opening fèt nan Ramada Hotel, yon 30 avril. Non, e pa 30 avril li te ye non. M kwè se te, li te ka yon 25, 20, 24, 25 avril yo konsa. 20, 24, 25 avril, paske mwen gen yon pitit ki fèt nan menm dat sa. Nou te kite, apre baby shower a, mwen ak Tòbo nou te al Miami, t al nan grand opening nan Ramada Hotel. Mwen menm, Tòbo avèk, kòman yo rele patnè ki te konn fè taksi a ankò menm? Li te konn fè bal tou wi. Ou wè ki nèg m ap di? Ou ap pale Eridan? Hein? Pa Eridan? Eridan! Nou 3 sa. Ki te, lè sa, Klass te refè grand opening avèk Pipo. Men se di, depi aprè sa, kit se Dilly, kit se Tòbo, tout mesye sa yo vin travèse nan Klass e ke yo deside rete fè on sèl ekip ansanm avèk Pipo. E m ta ka di, e yo fè yon bon zanmi, chemen an bon, yo rete la, yo batay pou pozisyon yo. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men tankou m toujou di yon moun, mwen menm, as a animatè, as a jounalis, as a DJ, gon sèl djaz mwen genyen, li rele DJ Toto Borgela. Sa vle di ke m la pou m pale pou tout moun, m la pou m di sa ki nòmal la pou tout moun, mwen la pou m jwe ak tout moun, mwen pa pou yonn, mwen pa pou lòt. M ta ka di, fò w ta konn istwa la pou w ta konnen byen, pou w ta sitiye Tòbo byen. Men antouka, gwo toutou pa m, frè pa m, Tòbo se yonn nan gwo manm anndan Klass. Gwo manm. Rete m rele l konsa. Ou dakò avè m sou sa? Wi, m dakò. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa. E aswè randevou an se nan Kalalou. Nou di tout moun, yo mèt ale, al rilaks yo, 10 dola, e depi yo lonmen non DJ Toto Bòjela, y ap jwenn yon moso pen avèk byè pou yo kapab bwè. E sou sa, m pa konn si nou gen twòp ankò pou n di Orlando, sa w di? Bon, nou pa gen twòp bagay n ap di ankò, e se konsa e nou fè pase l sou Orlando a, epi n ap di moun yo randevou a se pou lòt mèkredi. Trè byen, pou lòt mèkredi, nou bay tout moun, nou di Dalen, Dalen fè filmò, e li pè moun, ou konnen. Ti nèg Vyèn, ti nèg Pòdepè. Li mawon, ou konnen. Ou konnen, li mawon. Wi, non, ou konnen, ou konnen l sot nan chalè, kote l soti a pa t gen limyè. E, ou konnen. Nèg sa yo se. Alo Dalen frè m. Ou konnen. Ou konprann, bon. M ap gade, m ap gade vye polo k ap degaje l nan Orlando. Semèn sa yo, li gon ti chemiz. Li di m konsa, chemiz la tèlman koute chè, m pa ka genyen li non. Alon vye polo sa papa. Enben sou sa, pa gen danje men e mèkredi, mèkredi n ap n ap fon jan pou nou rankontre sa w di. Wi, mèkredi ankò e randevou a nou pa nou konnen e se Toto Show e nou la Non, koze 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 nan etchenmay wi papa. Wi, koze nan etchenmay, koze nan etchenmay. Trè byen. Koze nan etchenmay. Mèkredi. Mèsi sou sa, randevou kase pou mèkredi nan menm lè a. Ok brother, thank you. Anfòm. Toto Borgela, le patron des DJ. Attention, chak blofè nan la. DJ Toto Borgela, le patron des DJ. Men mwen! Attention! Chak blofè nan lari a. Tifi, pa koute ti mal. Ti mal se blòf l ap mache bay nan tout lari. Tifi, pa koute ti mal. Ti mal se blòf l ap mache bay nan tout lari. Tifi fò w koute. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti mal s on jwè dezòd. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti mal s on jwè dezòd. Jèn fanm jodi a. Pa aprann metye ankò. Pa chita lekòl ankò. Yo pa koute granmoun ankò. Yo pa gen pidè ankò. Ti mal se sou Facebook, WhatsApp, pran se fè djòlè. Sou Instagram, fè gwo gòj poutan se grajè. Bay moun fo pwomès. Se yo. Di yo k ap fè. Se yo. Yo ki pi konnen. Se yo. Poutan se kan w poko konnen. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti mal s on jwè dezòd. Yo te pale w, yo te pale w. Manman l mete l deyò. Yo te pale w, yo te pale w. Ti mal s on jwè dezòd. Jèn fanm jodi a. Pa aprann metye ankò. Pa chita lekòl ankò. Yo pa koute granmoun ankò. Yo pa gen pidè ankò. Ti machann mwen yo, chofè moto m yo. Ala Toto Borgela nou tout konsa. Hey. Sia.